Miranda, jodi a la mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Se toujou yon plezi pou mwen, pou mwen parèt nan kay lan, pou mwen salye nou, pou mwen mande nou kòman nou ye, èske nou anfòm. Pou mwen menm, mwen anfòm, mwen swete nou anfòm tou guys. Yes, yes, yes. So yes guys, mwen tounen back, mwen te vrèman, vrèman okipe. M konnen anpil nan nou ap mande pou mwen, ap di Elda kilè w ap tounen back sou YouTube, kote w, sa k pase. Mwen anfòm guys, mwen anfòm, ok. Guys, so lekòl la pa fasil ditou, ditou, lekòl la t ap kale m, ok. So yes guys, kounya mwen nan vakans, ou menm ki ta vle sipòte mwen, ale sou website lan, se slaybelleboutique.com, ale achte yon bagay. So mwen ap montre nou bagay yo dèyè do m lan pou nou te kapab ale sipòte m, ok. Sipòte m. So, mwen gen nan sa yo. Mwen kòmanse biznis lan kèk tan guys. Menm lè ke mwen pa poste, menm lè ke mwen pa t kòmanse fè live sou Facebook lontan, men mwen vann kanmenm, ok. So mwen gen nan rad sa, quality an vrèman, vrèman bèl. Yo pa vann chè ditou, ditou. W ap ka achte youn. Mwen gen size small, mwen gen size medium, mwen gen size large. So ale pran youn medam, ba mari nou cho, ba mennaj nou cho, ou prale nan yon vakans. Ou kapab dòmi avè l, yap, li vrèman, vrèman bèl. Quality yo vrèman, vrèman bon. So ale pran youn sou slaybelleboutique.com. Mwen gen nan koulè sa tou, ok. Onezie Cookies. Mwen gen nan koulè sa, li vrèman bèl. Mwen gen size small, mwen gen size medium, mwen gen size large ladan. Ou ta vle sipòte mwen, mwen di nou sa deja, ale sou website lan, ale pran youn. Koulè sa vrèman bèl, ok. Mwen gen tout size ladan. Ou menm ki bezwen achte youn, ale sou website lan, ale pran youn. slaybelleboutique.com. Fè tèt nou plezi medam, ale pran youn sou website lan. Mwen gen nan two piece sa. Yo vrèman bèl, quality an vrèman, vrèman bon, nou p ap regrèt. Yo pa vann chè, 28 dola. Avèk 28 dola w ap ka pran youn sou slaybelleboutique.com. Yo vrèman, vrèman bèl, vrèman bèl. Twal yo vrèman, vrèman bon. Si nou achte youn, nou p ap regrèt. Ale sipòte mwen sou website lan. Two piece Etika. Ou kapab pran youn, ale sou website lan, slaybelleboutique.com. Sa se top lan. Ok, ale sipòte m, 28 dola, yo pa vann chè ditou, ditou. Ou prale nan vakans, ou bezwen kale kò w, ale pran youn. Sa vrèman bèl. Ok, nou ka wè. Twal lan vrèman, vrèman bon, nou p ap regrèt. Twal lan bon anpil, anpil, ok. So, ale sipòte mwen guys, sipòte m, sipòte m, sipòte m. Sa se yon set. Ok. Yo pa vann chè, 30 dola. Ok, ak 30 dola w ap ka pran youn sou slaybelleboutique.com. Ale sipòte mwen, mwen gen anpil, anpil bèl bagay sou website lan. Di fanmi w sa, fè manman w plezi, fè tèt ou plezi. Ale pran youn, al sipòte m. Sa se pantalon an, li pa vann chè, 30 dola. Ok. Sa se mayo an. Size ou vle an, w a ekri m, ou ka achte l sou website lan. Nou menm ki t ap mande mwen te dayèt, m gen te dayèt. Mwen gen krèm sa, krèm sa vrèman, vrèman bon, li fonn grès nan vant ou. Lè ou mete waist trainer a, waist trainer a pa vann chè ditou, ditou, 39 dola. Li pa vann chè ditou, ditou. Si w ale lòt kote, w ap peye waist trainer a nenpòt 80 dola. Mwen, mwen ba ou l avèk 39 dola. W ap jwenn yon waist trainer, 39 dola, epi tou te a pa vann chè ditou, ditou. Ou menm ki ap viv Ayiti, si w ap achte te a, m swete w pran 3 te oubyen 2 te. Paske li gen 18 ladan, l ap ede w anpil, l ap ede w desann, l ap fonn grès nan vant nou, ok. Medam, ale sipòte slaybelleboutique.com, ale pran youn, ok. Sa se yon Nike ke li ye. Sa se yon Nike, ok. Li vrèman bèl, yo pa vann chè, 30 dola. Sa se mayo a. 30 dola, bon quality. M pa konn si nou ka wè byen. Bon quality, rad yo vrèman bon. Bon quality ke yo ye. Men sa se lòt koulè an. Ok. Quality an vrèman bon. Sa se yon Nike ke li ye. Ok. Ale sipòte m. Sipòte, sipòte. Si ou pa ka sipòte m, ou ka share videyo an pou mwen. Share l nan tout gwoup pou moun te kapab achte. Nou kapab wè, sa se pantalon an. Sa se mayo a. Ok. Mwen gen size small, mwen gen size large, mwen gen size medium. So, si ou vle achte, moute sou website lan. Yo pa vann chè ditou. E si w ap viv Amerika oubyen lòt peyi, ou ta renmen achte an gwo pou revann, m ap ba w avèk bon pri. Sa se mayo a. Ok. Mwen gen anpil, anpil, anpil bèl bagay pou vann. Anpil bèl bagay, ok. Moute sou website lan. Nou ap wè tout, yo pa vann chè. Son two piece, ou menm ki renmen kale kò, ou kapab achte sa yo. Ok, achte youn mwen sou slaybelleboutique.com. Mwen gen nan valiz sa yo 30 dola, avèk 30 dola, w ap ka achte youn. M pa rete anpil, m rete de nan valiz sa. Ale sipòte m sou slaybelleboutique.com. 30 dola, ok, avèk 30 dola w ap ka pran youn. Yo vrèman bèl. Mwen gen lòt koulè sa. Sa se lòt koulè a, 30 dola, w ap ka pran youn. Ou kapab mete mekòp ou ladan, w ap soti, ou pral nan maryaj, ou pral nan vakans. Ou ka mete rad ladan, sa w vle, ok? Yo vrèman bèl. M gen nan koulè nwa, sa se koulè nwa, 30 dola. Vrèman bèl, 30 dola w ap ka pran youn. Ale sipòte m. 12 dola yo vann, yo pa vann chè. Mwen gen koulè ble sa. Ti koulè sa bèl anpil. Yo pa vann chè. 31. Mwen gen koulè sa. Yo pa vann chè ditou, ale sipòte m. Mwen gen nan koulè sa ankò. Ti koulè sa vrèman bèl. Ale sipòte m. E ale sou slaybelleboutique.com pou nou sipòte m. Yes guys, mèsi anpil avèk chak grenn nan nou ki te gade videyo sa. So pa bliye abòne avèk chanèl la. N ap wè yon lè nan yon lòt videyo. Mwen ap vin avèk lòt bagay yo pou mwen te kapab moutre nou nan yon lòt videyo. So mèsi guys, bye!